Vinicius Junior. Foutbolè sa tèlman mete diskisyon nan lari a, tout kote ou pase se yon sèl pawòl, se de sa tout moun ap pale, tèlman misye gen kapasite, tèlman misye gen fanatik, ebyen Ayiti kòm aletranje, misye chaje fanatik. Men, èske nou konn kiyès misye ye reyèlman? Ebyen se tout detay sa yo nou pote pou ou nan videyo sa. Vinicius Junior se yon brezilyen ki te vin chanje nasyonalite li an espanyòl. E papa l rele Vinicius José Paixão de Oliveira e manman l rele Tatiana. Pou dè rezon finansyè, li pa t grandi lakay manman l avèk papa l, men plito lakay grann li. Karyè spòtif misye te kòmanse an 2005. Ebyen se lè sa papa l te poze tèt li kesyon. Mwen vle wè de misye, yon òm k ap fè aktyalite, yon gran foutbolè. Ebyen se depi lè sa papa l te pran desizyon pou l te mennen li al pran fòmasyon nan Flamengo. Ebyen se la misye li menm li t ale nan lekòl sa pou l te kapab pran fòmasyon spòtiv. E misye se te depi lè l te piti, ebyen li te gen yon kapasite lakay li nan tout sa l ap fè, li te toujou parèt yon ti jan trè pèfòman. Se tout sa ki te pouse l ap panse kòman li kapab agrandi, ebyen kapasite ke l genyen an, kòman li kapab devlope talan ke li menm li genyen an, ebyen li te deside l antre nan foutbòl e ki vin pèmèt jounen jodi a li devni moun ke nou tout wè li ye jodi a. Ebyen an 2007, Vinicius te kontinye pran fòmasyon men a l'Escolina Flaçao Gonçalo men au Futsal avec des cours dans le collège de Canto do Rio. Ebyen an 2009, lòske li menm te gen 9 an, papa l te pran desizyon pou l t al fè l fè eksperyans pou la premyè fwa a CR Flamengo ki se yon klèb de foutbòl. Se te depi lè sa yo te tou wè potansyalite sa lakay Vinicius Junior ki te vin pèmèt ke li te agrandi rèv ke li menm genyen an pou l te kapab vin antre pi fon nan foutbòl. Ebyen premye kontra Vinicius te siyen, li te siyen li avèk jèn Flamengo yo aprè yo te fin dekouvri lakay li yon ansanm de kapasite, ebyen se depi lè sa Vinicius te kòmanse pran popilarite ke li menm nou wè li gen jounen jodi a. Ebyen an 2016, Vinicius pa t kontinye jwe nan ekip de mwen de 15 an, li te travèse nan yon lòt etap de mwen de 16 an. E se te misye ki te parèt pi jèn nan tout koekipye yo nan lè sa. E se te misye ki te parèt kòm meyè jwè. E se te depi a 17 an Vinicius te kòmanse ranpòte viktwa nan match foutbòl lòske li te patisipe nan Coupe de Jeunesse de São Paulo. Lè sa se te klèb de foutbòl de mwen de 20 an o Brezil.